touswit sa, ay atis gòl. An, paske m wè ou te tèt kale kounya m wè w dread. Ah, monchè, m fè jere a. E, an palan de sa Ti Papou, ou wè m ap kouri sou ou, ou pa mande sa m genyen. Hein, bon, ou pot bagay nan lari a, ou jwenn kichòy. N ap manje. M al chache lavi frè m. Se pèd lavi. Mwen te pran baton wi. Chache lavi, chache lavi. Pito e baton m te pran touye yo t ap touye m menm. Yon bagay ki rele bra kale Ti Papou. Kòmsi ou pa poze anyen nan pòch ou la ditou? Anyen menm Ti Papou. Tèt nèg la li wòz. Anyen non Ti Papou. E pa depi maten l soti wi, kounya l ap vin di l pa pote anyen. Ou sa w te pran lari a la? Monchè nou pa pran anyen non Ti Papou. E m di w sa k bra kale a. M konnen lè yon bra kale se lè yo pran yon manchèt yo kale yon bwa. Men pito e te sa Ti Papou. Gade! Bagay sa sil pran w Ti Papou. Bwa kale wi. An ou pa fè nouvèl non Ti Papou. Ou pa nan lari a. Franchman ou pa yon imen. Bon, bon, mwen m pral pran lari a la, m pral wè sa lari a gen. Ti Papou, ou pral pran lari a Ti Papou? Nèg lèd tankou w Ti Papou, ou pral pran lari. An m lèd? E nèg lèd wi pou pa pran lari Ti Papou. Ah, ou bezwen mouri Ti Papou. Ou gen rezon pa ka rete a. An e pou sa, ou lèd vre. E pou sa m kouri a wi. A mezanmi ou mete m nan ran nèg lèd. A men Ti Papou, ou pa lèd Ti Papou. Bon mwen m pral wè si m lèd mwen. Ti Papou pa ale non Ti Papou, Ti Papou pa ah. Pa ale, m pap manje jodi a non. Ti Papou pa ale tande. Ti Papou, m pito rete grangou Ti Papou. Pa ale non Ti Papou. Monchè gòl, ay afè pa w. Ti Papou. Sa se djòb pa w. Pa ale non. Laisse-moi aller. A men ok. Bonne chance. Sa w gen la Ti Papou? Bwa kale. Baba!